pitit fi li, lè l lage l yon kote, li pa peye, li pa manje, li yon kote, estrès ap touye l, li pa gen telefòn nan men l. Se nou ki pran strès li lakay li. Mezanmi, lè l al lekòl, e li tout, e timoun ki nan lari yo, e moun ki lakay yo, kote nou lage yo, granmoun legliz yo, tout e sou kont li yo ye, mezanmi, lè n pran l nan, e pa sèl li pran, e nou tout nèt ou pran. Ou prefere w te annik pran nou t al avè nou tou, mezanmi, silvouplè. Se sa m ka di nou met peyi yo silvouplè ban nou pwofèt la pwofèt la pa merite sa pwofèt la son moun de byen li ye e byen li konn abitye fè pa ban fre men nan afè moun pa ban mwen sa k pa pou li mezanmi lè nou pran l lan sa nou vle nou fè sa nou vle nou fè e ti lekòl yo mezanmi pwofèt la silvouplè la libere pwofèt la pou nou silvouplè m ap mouri sou kont nou si n pa vle lage m ap mouri sou kont nou li peye kay pou granmoun legliz yo timoun nan lari yo li ba yo manje li fè cheve tout bagay lè nou pran l lan lè n arete l la mezanmi sa nou vle l fè nou pa kenbe l pou kenbe afè moun mezanmi silvouplè libere pwofèt la non ba nou souf pou n viv. Ok, yon bagay m ap mande a medya, a tout moun k ap tande nan lè sa, m ap mande ilè li tan pou yo sispann fè moun enjistis nan peyi a. Ba jistis la nan lòd ke li dwe bay la. Nou mande imedyatman jodi a liberasyon pwofèt Mackenson san kondisyon. Non, non. Non, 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 pa fè la. Non, non. Non, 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 pa fè la. Pastè Dorilas Mackenson, nou voye tout senpati nou bay fanmi demwazèl sa ki disparèt la. E lè pastè a fin libere, nou swete sa, nou pral pran tout dispozisyon kèlkonk pou n akonpanye viktim ajans lan, pou n chache vagabon sa, pou n chache entèmedyè sa, yo arete yo, yo vomi tout kòb ke yo pran sou do Mackenson. Men pou kounye a, mwen menm kòm avoka, mwen konnen gon plent ki depoze paske nan omisid e sa yo di m, men konsènan un quelconque meurtre oubyen une quelconque disparition, yo pa di m ke gon dosye kont pastè a presizeman. Men, èske aprè dcpj nou fin tande yo la, èske yo pa di nou kilè li gen randevou swa nan pakè ou dimwens kòman sa ye? E nòmalman yo di m nan semèn nan lè y ap fè defèman paske jodi a la BAF ta sipoze voye dosye a nan santral. Men piske nou menm n ap swiv de trè prè sa k ap pase paske avoka ap travay tou, mèt Palvin lòt avoka ap frape seryezman, gon habeas ki fèt, men paralèlman tou pwosedi depo de plent la n ap fè l tou paske jan m di nou mwen vle nou kenbe sa laprès, pastè Dorilas Mackenson ap depoze yon plent kabinè enstriksyon jodi an la kont moun ki te pyeje l la, kont entèmedyè, kont pastè, kont tout moun ki fè l tonbe nan atrap nigo sa. Sa vle di ke E nan moman n ap pale la, nou pral poze sele sou batiman ajans lan, nou pral poze sele sou tout espas ke n konnen ki apateni a pastè a. Paske fò n kontrenn li prezante tèt li devan lajistis pou l vomi kòb ke l vòlè a epi l retire pastè nan salopri ke l ye a. Pastè sa, se kiyès li ye? Non alò, m poko bezwen bay non an paske pa de sekirite m pap bay li. Talè m al bay li la epi fè nèg la lage pye m, non m pap fè sa. Men pou lenstan, Mèt Anèl Remy, pou ou se ta nan yon konplo e pwofèt Mackenson ta pran. Wi byensi, byensi, ekoute, kon valè moun ki fè piblisite, pwodui achte a pa bon, yo pa janm fè moun nan sa, yo pa janm fè okenn swivi konsa. Men sepandan m konprann viktim yo, m pa pral krache sou kòb viktim yo depanse a, e pa sa m ap fè. Mwen menm kòm avoka, ki avoka pastè a, epi ki rejwenn lòt kabinè a, nou pral mete ansanm ak viktim yo, mete manda, mete entèpòl dèyè vagabon sa, pou misye prezante, epi pou l remèt tout viktim yo kòb yo. E pa paske nèg la fè. Plent ki te depoze pakè a, e ke mwen menm avèk mèt Leny nou se avoka kèlke viktim. Yè nou te kay notè avèk viktim yo, gen ki kòmanse resevwa lajan, gen tou jisteman E malgre ke yo resevwa lajan, yo di ke yo pa fin, yo pa jwenn satisfaksyon sèt, men sepandan yo ta sipoze prezan nan pakè la la jodi an. Yo te prefere ale Kanotè pou y al siyen yon ak dezisteman avèk avoka, avèk avoka pastè an. Donk jodi an nou aprann gen yon nouvèl plent ki depoze kont pastè lan, piske se pa nou avoka pastè lan, donk pastè lan genyen mèt Remy, mèt Palvin e tant dot avoka. Pakè an twouve ke li posib pou te ka pèmèt ke antant ke yo lanse avèk nou an, se menm antant sa ki jwenn avèk lòt plent sa yo ki vin depoze la. E se sa ki al fèt, yo retounen pastè lan nan gadavi, an atandan ke avoka pastè lan e lè nouvèl viktim, jisteman, yo al chita yon kote, yo jwenn yon antant pou yo retounen devan pakè la disi pe, a se moman la pou pastè an kapab jwenn mwayen swa pou l sòti al lakay li oubyen dosye a fè chemen. Men an atandan, je dois vous dire sincèrement, donk, ma part de dos c'est que j'aimerais à ce que pastè Mackenson Dorilas jwenn libète l pou l al lakay li, kontinye vake avèk okipasyon l, mwayennan ke nouvèl plent sa yo, yo jwenn satisfaksyon ke yo dwe jwenn nan. Moun ki depoze nouvèl plent sa yo, konbyen yo ye? Konbyen yo ye konsa? La, ils sont au nombre de 15 pour l'instant. Et semaine dernière, ils étaient 16, 16, dont 11 étaient présents. Men jodi a, piske gen 15, e gen de moun ki vini avèk de fortes sommes d'argent, e m panse jisteman, pa bòn fwa, mwen, je l'ai dit, je ne suis pas justement avocat du prophète, mais quand même, voyant sa bonne foi, donc je me suis dit, justement, il a fallu trouver une entente et que les autres parties, ou du moins les autres victimes, puissent trouver cette même entente à ce que pastè lan restitue yo lajan jan l sot di l talè devan komisè lan, li ba yo lajan yo e ke li menm li kontinye vake ak okipasyon l. Donk èske se pwofèt la efektivman ki te resevwa tout lajan moun sa yo? Ah, je peux pas vous répondre, franchement, paske pwofèt lan di l pa resevwa lajan an, e gen sèten moun ki di ke se pwofèt la yo bay lajan, donk qu'est-ce que je peux. Bon, si se pa li ki resevwa yo, kijan l pral fè remèt yo? C'est une très belle question, men sa, se pakè a k ap reponn kesyon sa a. Rezilta. Dosye al kabinè enstriksyon. Tout kabinè avoka yo pa dòmi. N ap reflechi jou e nwit pou n etidye meyè estrateji pou n mete pwofèt la deyò. N ap batay san relach. Nou denonse vagabon sa yo, nou denonse delenkan sa yo. Se sa k fè, jan n di l la, nou tout konnen pwofèt la pa nan yon sitiyasyon konsa, yon salte konsa. Pran kòb moun, fè moun pati. Non, li pa nan bagay sa. Nou tout konnen, li gen yon legliz, li trè koni, 900 mil moun ap swiv li sou TikTok. Donk se yon moun ki gen yon trè trè bòn notoryete. Se sa k fè nou rete konfyan ke la justice sera donnée à qui justice est due. Petèt gen de moun k ap kritike, gen de moun ki pa konnen, k ap rantre nan chan avoka. Mwen, m ap di nou, se yon nèg ki trè trankil lè m ap travay. Je n'ai peur de quiconque dans ce que je fais. M konnen lalwa la. Byen ke depi lontan, n ap site non klak Apol la. Dayè, m byen kontan ke avoka yo pran nan pyèj ke m te tann yo an. Kounye a, pou popilasyon an, pou pèp la, moun ki te pyeje pwofèt Dorilas Mackenson nan, li rele Joseph Rigel. Nimewo NIF li se 001 578 850 tire 4. Se moun sa ki te sèvi entèmedyè, ki te pyeje pwofèt la, ki te fè l fè erè, alò ki twonpe l, ki abize konfyans li, ki al fè l siyen kontra ajans sa, epi ki mete l nan cho aktyèlman la. Donk nan moman la, gen yon plent ki depoze kabinè denstriksyon ofisyèlman kont Joseph Rigel sa, trè pwochènman li gen pou l reponn kesyon jij enstriksyon k ap travay sou dosye sa. Joseph Rigel la se menm ki klak Apol la? Klak Apol la. Joseph Rigel se li menm ki klak Apol la. Se li ki pwopriyetè klak Apol la. Donk, men plent lan. Donk, jan m di nou an, nou menm nan nivo kabinè a, n ap fè tout sa n konnen, tout estrateji jeneralman kèlkonk n ap itilize pou pèmèt ke nou batay pou n jwenn liberasyon pwofèt la e goumen jiskobou paske kabinè davoka a, Mèt Palvin avèk Mèt Anèl Remy ap travay san relach pou pote solisyon a pwoblèm sa e pou bay satisfaksyon a tout pèp ayisyen. Vwala.